Ou konn sa k fè w ka reveye yon maten epi w pa kontan? Ou santi w kontrarye? Se paske w pa wè jou sa w leve ladan l lan tankou yon kado. Se kòmsi nwit ou sot travèse a lavi te dwe w li. Ou bliye chak jou ou wè w leve, se mizèrikòd Bondye ki aji pou ou. Si w pase yon move nwit, je w pa janm fèmen akoz yon doulè, jis reyalize ke nan menm nwit sa a gen manman ki pèdi pitit, gen pitit ki pèdi papa. Gen moun yo deploge aparèy sou yo kèk èdtan avan solèy la leve. Gen lòt moun ki antre nan koma nan menm nwit sa a, san okenn garanti je yo ap relouvri. Pa janm kite paske w leve razè, ou pa wè sa w pral bay timoun manje, mèt kay pral vin touche talè, non, pa kite okenn kontraryete fè w pa apresye solèy lavi ki leve sou ou. Se vre avni w nan men Bondye, men l pa ba w avni w chak semèn ni chak mwa, li renouvle lavi w chak maten. Pandan w ap plenyen la a, plen lòt moun ki pi entèlijan, ki gen plis lajan, menm ki pi bon moun pase w, kontra lavi yo bout yè swa. Wi li enpòtan pou fè plan sou 20 tan, 50 an, men toujou jwenn yon ti tan pou di lavi mèsi pou nouvo jou sa a. Mwen renmen chante katolik sa ki di, Bondye envite m nan fèt lakay li, ala yon mèvèy sa. Wi! Souf sa a ki nan ou a vle di Bondye envite w nan fèt lavi jodi a ankò. Di l mèsi pou sa. Avan w wè difikilte ki gen nan yon jou, reyalize ke avan tout bagay, yon lòt jou se yon lòt opòtinite. M pa konn ak kisa w leve maten an kòm pwoblèm. Men se moun ki vivan ki gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm men w vivan. Ou gen pwoblèm men w pami moun ki jwenn gras Bondye maten an. Kontan pou sa. Fè gratitid tounen yon abitid. Kèlkeswa sou fòm yon jou parèt, pa rete nan konfizyon. Chak lòt jou se yon lòt benediksyon.